Salut tout le monde, m espere ke nou anfòm. E nòmalman, mwen te jis, m ap jis pataje ti enfo sa ansanm avèk nou, enfòmasyon de fiskal, YouTube mande de, alò, men ke, malgre ke kit whatever you, tip de YouTuber ke ou ye, YouTube mande w jis pou kapab ranpli fòmilè sa, a la minit ke channel ou a monetize, ou kapab toujou ranpli done sa, ok? Etan done ke mwen menm mwen jis apwouve de li deja epi m fè eksperyans lan, m jis chwazi pataje li ansanm avèk ou. Nòmalman, nou p ap fè videyo a twò long, ann ale. Tout moun ap rezoud li apati de fen mwa k ap vini an la, yon moun ta sipoze gentan remèt tout done sa yo a YouTube. Ok. Kounye a, kisa ke nou pral fè? Nou jis antre nan Google AdSense. W ap jis antre nan Google AdSense. N ap ba yon ti tan jis pou l mache. Ok. Jis ba l yon ti tan pou l mache. Ok. E nòmalman, mwen menm, mwen kòm mwen deja, m jis antre nan gérer les informations fiscales, m peze l. N ap fè yon ti tann li mache. Etan done ke mwen menm, mwen deja, nou kapab remake la, l di mwen deja apwouve. Mwen deja apwouve. Si ke m potko apwouve, li t ap jis ban mwen done yo jis pou m kapab ranpli. Mwen jis pral ranpli, m pral fè yon nouvo fòmilè, jis pou nou kapab, mwen peze nouvo fòmilè la. Ya. Mwen jis peze l. Kounye a l ap mache, etan done ke mwen gentan ranpli fòmilè la deja, mwen, ok. Li mande m pou mete modpas channel ou a. Ok, kounye a la, m jis, modpas mwen ap load. Ok. Ya. Li jis mande w enfòmasyon fiskal. M pa fè tout ekriti, m pa li tout vrèman pou nou. Sof ke mwen jis ape montre w kòman ke w kapab, kisa ke w peze, this that. M ap jis brèf nan videyo a. Sof ke li mande w, veuillez répondre à quelques questions afin de trouver la formulaire fiscale adaptée. L'autorité fiscale américaine, bla, bla, bla. Ok. Li jis mande w, èske se yon kont patikilye ke w genyen oubyen yon kont pèsonèl antite? Èske se yon kont pèsonèl ke w genyen oubyen se yon kont antrepriz? W ap jis peze patikilye epi w fè swivi. Ok? Apre sa, li nan dezyèm kesyon, li di w konsa, voulez-vous, êtes-vous un citoyen ou un résident des États-Unis? Bla, bla, bla. Pou yon moun ki p ap viv Ozetazini, ou sipoze peze non, paske ou p ap viv Ozetazini. Si w ap viv Ozetazini, w ap peze wi. Non. Ou fè suivant. Ok. Twazyèmman, li di w sélectionner un formulaire fiscal type W-8. Fòmilè sa jeneralman itilize pa les particuliers, sa se premye opsyon an, non ameriken, ainsi que pour prétendre à des avantages, ti pwen, ti pwen. Sof ke li mande w èske fòmilè sa se pou moun ki pa ameriken, ki p ap viv Ozetazini. Dezyèm fòmilè la, li di w konsa, èske se sa se moun ki ap viv Ozetazini? Sa se dezyèm fòmilè. Etan done ke ou p ap viv Ozetazini, ou pa viv Ozetazini, ou pran premye a. Ou ranpli premye a, ou fè remplir le formulaire. Suivant. L ap mache la nan moman la, fè yon ti tann li, an sòt ke pou li kapab ba w tout done yo. E pandan se tan, l ap mache konsa, se l ap skane tout done yo an menm tan pandan ke w ap fè pwosesis la, epi l ap tou skane tout done yo pou ou nan menm moman ke w ap ranpli fòmilè YouTube mande a. Ok. Li jis mande w, li jis mande w, sa a, lè ke ou pa, kòmsi ou Ou pa seleksyone, ou pa viv Ozetazini. De opsyon sa yo, sa se pou moun ki pou ranpli de done ke yo mande moun k ap viv Ozetazini. Etan done ke ou pa viv Ozetazini, mwen pa viv Ozetazini, m jis elimine kesyon sa, de bagay sa. Ya, wè, non komèsyal ou antite. Ok? W ap jis mete non. W ap jis mete non. W ap jis mete non la, nan espas la. Epi li mande w peyi a, epi w ap jis seleksyone peyi ke w ap viv la. La, li mande w non an, pèsòn fizik, epi li mande w peyi ke w ap viv la. Ok? De espas sa yo jis pa pou ou etan done ke ou pa gen yon nimewo didantifikasyon fiskal vrèman, de espas sa yo jis pa pou ou, ou jis kite yo vid, ou fè swivi. Swivan. Ok, kounye a la, nan etap sa, kisa l mande w? Etap sa l mande w ke pou kwoche ti premye pati a la, fòk ou kwoche l, w ap kwoche l. Dezyèmman, kisa l mande w? Li mande w peyi. Ok? Li jis mande w peyi, peyi a tou moute deja, ou kapab mete kote peyi ou ye a, Ayiti, oubyen si se Gwadloup, Brezil, Chili, ou jis ajoute peyi rezidans kote w ap viv la. Dezyèmman, kisa l mande w? Li jis mande w, pa egzanp, li mande w premye adrès ke w ap konfime. Premye adrès la, m jis mete, ok, m jis mete, adrès la m ap mete a pa bon non. Ok, adrès m ap mete a, li jis, e pa adrès mwen li ye vrèman, men sof ke m jis pa p anrejistre l. Ok. Yon egzanp m ap pran. Yon egzanp m ap pran. Sa se yon egzanp ke m ap pran, paske mwen deja apwouve deja. Nan dezyèm nan, l jis mete pou konfime yon lòt adrès ke w si vrèman ke w ap viv, ou konprann? W ap viv kote w ap viv la. Oubyen petèt ke w ka mete adrès manman w, k ap viv menm kote avè w, oubyen w mete yon sè w, frè w, ya. Men premye adrès la nòmalman se adrès kay ou sipoze bay. Epi dezyèm adrès la, m jis mete yon lòt adrès ankò. Ok, se pa twò difisil a fè, sèlman li pou li avèk bon sans sèlman, epi se fasil, se fasil. Ok. M toujou mete kaz 7 la. Li jis mande w nan ki katye ke moun nan ap viv, nan ki katye ke w ap viv. W ap jis mete non katye ke w ap viv la. W ap jis mete katye ke w ap viv la. Etan done ke mwen m ap viv nan Expansion, pa egzanp, mwen jis mete Expansion. Ok? Sof ke, li pa pran ni, ok, li mande w ki vil ke w ap viv. La, li ba w opsyon pou tcheke ki vil, nan ki vil ke w ye, ok? Li jis mande w nan ki vil ke w ye. Fòk ou fin mete sa yo epi vil la ap tou monte. Li mande w nan ki eta ke w ye. Etan done ke eta ke m ye a se Distri Federal, m peze l. M peze l. Ya. Depi w gentan fin mete eta, nan eta ke w ye a, non vil la ap tou moute otomatikman. Kòd postal la, kisa kòd postal la? Si w ap viv isit o Brezil, kòd postal la se CPF, non, non, se CEP la. CEP la, se bagay ki nan dlo a, ke an kont dlo ki vin nan lakay ou, w ap jwenn yon nimewo ladan ki CEP, e ke se li menm ki kòd postal isit. M pa konn pou lòt peyi, m panse ke y ap jwenn kòd postal yo, konprann? Men, isit la, si yon moun ap viv o Brezil, kòd postal la w ap toujou jwenn li nan CEP, se li ki CEP la, ki nan papye dlo a, w ap jis ajoute li. Ok. Mwen menm, etan done ke sa se, mwen m jis ajoute pa m nan, se yon egzanp ke m jis pran. Epi, li di konsa, fòk ou tcheke sa. Ou tcheke l, epi ou fè suivant. Ok? Ou fè suivant. Kounye a la, li jis ba w lòt paj ankò, li mande w ke sa se tout enfòmasyon ke ou tout anrejistre yo la, ki gentan ap save. Epi, kisa l mande w ankò? Li di w, prétendez-vous à un taux de revenu réduit dans le cadre d'une convention fiscale? Aprè, li ba w la premye opsyon ki se non an, li di konsa, la législation fiscale des États-Unis est susceptible d'imposer une retenue à la source de 30% sur les paiements, bla bla bla, paske m panse ke lè w ap fè l, w ap li l osi. E dezyèm nan ki di wi a, résident d'un pays ayant conclu traité avec les États-Unis. Etan done ke peyi w la pa yon peyi, kote w ap viv la, ki pa gen rapò, se pa Ozetazini k ap okipe l, li pa sou okipasyon des États-Unis, tout sa, ou pa pran wi, w ap jis peze non, ok? Pou yon moun ki pa viv Ozetazini, l ap jis peze non. Epi, l ap kontinye, l ap fè swivi an, suivant. L ap fè suivant. La, pa m nan ap mache. Pa m nan ap mache. M panse ke e se la fen an, se fen an sa, e si l apwouve, si l pa apwouve, se tou sa. Se la m ap mete yon fen nan videyo a, m swete ke nou apresye li. Bye bye, à bientôt.